Ayiti U17 vs Guatemala, demen swa, 9 è. Ayiti ki gen yon match pou listwa. Jenerasyon sa a ki sou wout e pou kalifye peyi an pou yon twazyèm mondyal U17 nan kategori sa a. Mwen panse ke se vrèman yon bèl ekip, yon bèl seleksyon, malgre nou poko kwaze avèk advèsè ki de tay, men kanmenm, vle ou pa, yon pakou koup di mond, ou pa jwe ak sa, kenpòt ekip ou jwe avè l la, kenpòt ekip ou pase sou li an, li sipoze konte kòm yon ekip serye. Donk, demen swa, nou pral jwe fas a yon ekip ki rele Gwatemala. Gwatemala ki se peyi hot konpetisyon an, paske se yo menm ki resevwa konpetisyon an lakay yo. Donk, yo pral gen avantaj piblik lan. E aktyèlman la, gen yon pakèt vye rimè k ap kouri sou seleksyon nasyonal la, sitou nan laprès, kòmsi swadizan kèk youtubè e gwatemaltèk, kote y ap fè konnen ke seleksyon nasyonal la, fòk FIFA mennen ankèt sou li, ke yo, se a gen de jwè nan ekip lan ki pa gen laj lan, ki depase 17, 18 an. Se yon fason, pou mwen se yon zak rasis ke li ye. M panse ke federasyon ayisyèn ta sipoze pran sa an konsiderasyon, menm lè se pa laprès kòmsi ofisyèl ki ap jere sa, men se de swadizan youtubè, men m kapab di, èske si toutfwa seleksyon nasyonal lan ta fè yon viktwa demen si Dye ve, èske Gwatemala pa pral swadizan fè yon bagay de rezèv? Ann espere ke sa pa rive la, paske jenerasyon sa a k ap jwe, se de timoun ki ap jwe depi nan U15, ki ranpòte chanpyona U15 lan, Concacaf ak FIFA gen dosye jwè sa yo, m pa kwè se kounya, èske se yon fason pou Gwatemaltèk yo montre ke yo pè match lan, ke yo pè seleksyon an, ke y ap chache lòt eskiz pou eseye kouvri sa, nou espere ke sa p ap rive sou jwè nou yo. E deja, m panse ke si n ap jwe yon konpetisyon, yon konpetisyon de tay konsa ki trè serye, m panse staff la oubyen dirijan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ta sipoze entèdi jwè yo use telefòn yo pandan moman sa. M panse se yon moman konsantrasyon l ta sipoze ye. Jwè yo pa ta sipoze gen kontak avèk rezo sosyo ditou. Se al nan antrènman, antre, konsantre sou match yo, e medite, fè tout bagay yon fason pou mesye yo, paske yo mèt atann yo nan match demen an, ta sipoze gen yon stad ki full, ta sipoze gen yon stad ki full, ta sipoze gen yon piblik k ap vin pouse seleksyon yo a, paske lè se youtubè k ap fè yon zen kouri, donk yo pral sèvi de sa kont ou menm, yo pral petèt fè de kri, bon m pa konnen, petèt yo gen dwa pa rive nan kri. Men jan Guatemala ap fè l lan, yo vle fè konnen ke sou vizaj yo Ayisyen yo, yo pa sanble timoun. Sou vizaj yo, e vizaj yo twò rèk, vizaj yo vle di yo gen nan yo gentan gran papa. Donk, se yon pakèt blofè ransè k ap pale. Kòmsi sa fè mwen menm, mwen pa t kòmsi fè yon piblikasyon sou sa, mwen pa t fè yon videyo sou sa espesyalman, men se de bagay ki la, ki egziste. Mwen kwè se Pit Sala e jete, se konsa chanèl YouTube sa rele. Kanmenm sa se pa yon bagay pou nou ta sipoze pran alalejè, menm lè nou p ap mete limyè sou epav. Donk, jan m di l lan, demen swa a, se vrèman yon match istorik ke l pral ye, se yon match pou listwa. Èske aprè lè n te fin kalifye sou ekip Honduras la pou mondyal 2019 o Brezil lan, èske jenerasyon sa a ap vin ba peyi a yon lòt kalifikasyon ankò? Nou sèlman nou espere, nou espere, n ap kwaze dwèt nou, n ap priye, sa k ka jete dlo, jete dlo, sa k ka priye, priye. Paske vle pa vle, nan mondyal sa fòk nou ale. Lè yon mondyal pral fèt avèk 32 peyi oubyen 34, m pa raple m. Donk Konkakaf petèt pral gen posiblite bay 8. Donk nou sipoze fè pati de top 8 Konkakaf lan, vle pa vle. Paske lè w retire Meksik, Etazini, ou petèt Kanada, Kosta Rika, Ayiti sipoze nan ran Jamayik, nan ran Ondiras, nan ran Trinidad et Tobago, ou pa nan ran Kanada tou, m panse nan kategori jèn sa pa gen afè de gwo ekip vrèman, m panse se plis Meksik, Etazini m kapab retire paske ekip sa yo gen lajan, yo gen chanpyona, yo gen fòmasyon pou ti jèn lakay yo, men apre sa, si gen yon top 8 nan Konkakaf la, Ayiti sipoze ladan l, e nan mondyal sa k pral fèt la, yo ban nou posiblite pou nou menm n al chèche yon lòt, yon twazyèm kalifikasyon, ou poukwa pa, si m te kab di nan global la, ou prèske 8 oubyen 6 oubyen 7, setyèm fwa nou pral kalifye pou mondyal lè n pran tout kategori yo konfondi. Donk, nou espere ti mesye yo ap konsantre, yo p ap tande sa k ap di sou rezo sosyo, deja sa yo se pa anyen k ap itil yo. Demen si Dye ve, yon match nul, yon viktwa ap sifi pou nou kalifye. Ayiti, lè nou rive nan faz sa a, nou souvan jwenn defèt. E nou espere, nou espere fwa sa a, e lanati oubyen God lan, oubyen jwè yo tou, yo pral fè tout mwayen posib yo pou yo al dèyè kalifikasyon an. Ayiti ap soufri nan moman, m panse jwenn yon kalifikasyon, se youn nan bagay ki ka mete souri sou lèv nasyon an, souri sou lèv peyi an. M panse ke si tout fwa mesye yo al byen jere match an demen, li posib. Donk, lè w gen yon match nil, yon viktwa ki ka kalifye w, bat pou kenbe balon le pli lontan ke posib, bat pou domine match lan. Nou pa pral fè anyen, nou pa pral fè anyen ak foli, n ap just tempo nou, fè ti pas nou antre nou, bat pou pas yo trè presiz tou, paske gen de movèz pas ou pral fè ki ka koz ekip la jwenn yon kontratak ou pran gòl. E Guatemala, jan yo pral vini demen si Dye vle an, l ap vini avèk objektif bat ou paske vle ou pa, pou l kalifye fòk li fè yon viktwa sou ou. Donk, pa etone nou Guatemala fin fè yon grenn gòl, epi li kite nou woule, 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 woule jiskaske li goumen, goumen, l fè lè, li jwenn viktwa la epi l kalifye sou nou. Donk, se a nou menm, e nou pa gen okenn presyon sou do nou, men vin fè djòb lan. Fè djòb lan se kisa? Se jere match la jan pou n jere l, fè ti pas nou antre nou, bat pou n domine ekip Guatemala. Depi n domine sèlman, tan ap pase, nou byen jere balon nou, pa gen wout pa bwa, n ap sipoze al kalifye pou mondyal sa. Deja, jan m di l lan, yon match nil, yon viktwa ap sifi pou seleksyon nasyonal lan kalifye pou mondyal sa. E lòt match ki genyen yo tou, si m te gen dwa kouri fè yon kout pye pou nou menm, m ap fè nou konnen ap gen Honduras Porto Rico, ki se yon lòt trè bèl match nan gwoup sa a, kote se 2 ekip sa yo ki avèk menm kantite pwen, 6 pwen 6 pwen, e sonje se yon grenn ekip pa gwoup k ap kalifye. Donk Honduras a Porto Rico, bagay la vrèman vrèman byen move. Epi nan gwoup Repiblik Dominikèn nan, Repiblik Dominikèn ki li menm tou ak 6 pwen, li pral jwe avèk ekip Panama demen si Dye vle. Donk Panama avèk Repiblik Dominikèn, yo chak konn kisa yo pral chèche, sa k fè viktwa la, se li menm ki ap kalifye pou mondyal sa. An gwo, kijan gwoup yo prezante avan dènyè jounen an, gen gwoup A ki gen gwoup ki se Ayiti, gwoup Ayiti an, Ayiti an tèt klasman, Gwatemala dezyèm, Antigwa avèk Sen Vensan an bon dènye avèk 0 pwen. Gwoup B an, gen Etazini ki an tèt klasman avèk 6 pwen, Kiba dezyèm 6 pwen, epi Sent Kits avèk Il Vè Jameyikèn, yo chak a 0 pwen. Donk, Etazini avèk Kiba yo chak a 6 pwen. Èske Kiba ka al fè yon mèvèy, ka al fè mirak lan? Paske seleksyon amerikèn sa, se deja 29 gòl nan 2 match ke yo jwe, 29 gòl e yo poko pran. Donk, mwen menm m pa wè yon ekip kibèn ki kapab al anpeche ameriken yo al kalifye. Kòm se foutbòl, chak match gen faz pa yo. Epi apre sa, gwoup C an, jan m di l lan, Panama, Repiblik Dominikèn, yo chak a 6 pwen. Aruba, Grenad, an bon dènye nan gwoup sa avèk 0 pwen. Donk, gwoup lan gentan pliye. Donk, Panama ki bezwen sèlman yon match nil, se menm ka pou Ayiti, yon match nil oubyen yon viktwa. Èske Repiblik Dominikèn pral chèche yon premyè kalifikasyon pou mondyal sa a, nou pa konnen, men sèlman se yon match ki pral vrèman, vrèman enteresan. Epi, gwoup D an, gen Jamayik, e ki avèk menm kantite pwen avèk Salvadò, Sent Lisi, Il Kayiman k an bon dènye ak 0 pwen. Jamayik bezwen match nil oubyen yon viktwa pou l kalifye. Donk se t ap vrèman yon plezi si tout fwa Ayiti, Jamayik, Repiblik Dominikèn ta kalifye, se t ap Karayib ki t ap a lonè sou zòn Amerik Santral la. Donk an gwo se sa, epi rès gwoup yo se prèske menm senaryo yo. Nou espere gen Kiba avèk, gen Kosta Rika avèk Trinidad k ap fè menm kantite pwen. Èske Trinidad pral chèche kalifikasyon paske li menm obligatwaman fòk li fè viktwa pou l kapab kalifye. Se konsa an brèf m kapab di gwoup yo ki vrèman bèl, gwoup yo ki vrèman vrèman sere. Apa de gwoup E an ki gen Kanada nou kapab santi ki gentan kalifye byen avan avèk gwoup ki gen Etazini ladan l menm lè yo chak avèk menm pwen avèk ekip Kiba. Men Kiba nou poko santi Kiba ka anpeche Ameriken yo kalifye. Donk an brèf se sa, demen swa 9 è Ayiti U17 vs Gwatemala U17, yon match pou listwa, yon viktwa, yon match nil ap sifi pou voye nou nan mondyal la. Nou tout mete nou afon, si gen Ayisyen ki gen posiblite al nan match la, al sipòte seleksyon nasyonal la. Donk se te Balad, rete konekte avèk nou, n ap di w abòne, pataje, babay a la pwochèn, an pwochèn videyo.